M retounen ankò. M pa t ko fin pale. Il faut que m retounen. M retounen. M t ap pale an palan de eskiz talè a. Men m potko fini, m potko abouti. E mwen fè eskiz tou a chak grenn moun. E kwake yon bandi. Paske m te konn ap pale de moun k ap fè Ayiti mal. Si w se yon bandi, ou se youn tou. Kwak ou met vès, ou kouvri letanp. Fò m di letanp, paske m p ap ka di tatou bandi w. E anndan kè w, se yon lyon. Kwak ou met yon rechanj mouton sou ou, e anndan kè w se yon lyon. Anndan kè w se yon tig. Mwen fè eskiz avèk nou, paske nou pa dirije selon lespri nou e selon nou menm. Bon, se sa fè ke m pran tan m jodi an pou m pale avèk nou, pou m pale a chak grenn moun, pou m fè nou konnen ke m pa gen pwoblèm avèk nou. Ni m p ap chèche pwoblèm avèk nou, se pa paske m gen pwoblèm avèk nou, se pa paske m vle chèche pwoblèm, men se pito mwen jis pote yon mesaj, yon sèl grenn mesaj, dire yon pakèt tan, yon pakèt minit, ou ka fè tout rès vi w, ou p ap ka konprann mwen. E pou w konprann mwen, fòk sa ki nan mwen an ekspire nan ou. E pou m konprann ou, fòk sa ki nan ou a ekspire nan mwen. E pa bliye nou chak k ap viv, nou se yon imen. Men petèt nou pa aji selon nou menm. Pafwa fòs lachè pi fò pase fòs lespri. Plis ki fòs lespri. Fòs lespri se lalimyè. E fòs lachè se le fènwa. Fènwa se yon bagay ki koz tout moun avèg espirityèlman. Avèg espirityèlman kondwi w nan yon wout ou ka defèt lavi ke nenpòt moun ke ou pa konn kòman ke ou kapab mete souf nan li, mò defèt vi l. E pafwa ou konn touye moun nan mantalman. Epi ou di ou pa fè moun nan anyen. Paske pa gen moun te wè w te ba l kou. Se sa fè ke nou jwenn an Ayiti, yon pakèt jèn tonbe ap denigre lòt. M pa konn si se paske peyi a gen pwoblèm anplwa, gen pwoblèm anplwa ki koz ti pèp lan, se kriz ekonomik lan ki genyen. Gen lè se sa ki lakoz ti pèp lan, m rele ti pèp paske m fè pati a, m p ap rele l gran pèp, gran pèp se li gran vizyon. Si zye w gwo, vizyon w yo long, e vizyon w yo gwo, ou fikse lwen, ou wè lwen. E w ap ou gen yon gwo objektif, men w ap rive atenn li kanmenm. Men objektif ou, pou w rive atenn li, fò w kwè nan vizyon yo. E ou pa ka viv tankou yon kò san nanm pou w viv san vizyon. Se sa ki lakoz, jounen jodi a, nou kwè nan twòp fo bagay, nou kwè nan fo pawòl, e nou kwè nan fo pwomès, e nou kwè nan fo cheve, nou kwè nan fo dan, nou kwè nan fo zong. Sa rann tou, tout lòt peyi pwofite pou yo ban nou fo yo. E sa fè gen yon ane, nan yon moman, m pa raple m si se 2016 oubyen 2015, e oubyen 2017 tou. Nan 3 ane sa yo m site nou la, e gen youn nan yo ki te fè non avèk fo diri, ki te rele diri plastik. Se sa fè ke nou fo. Yon fanm pa renmen yon gason tout bon. Li renmen sa w genyen. Yon gason pa renmen yon fanm tout bon vre. Li renmen yon pou enterè. Kwak yon enterè espirityèl pandan moun ap viv, souf ki nan li an, ki rann li bèl, ki rann pandan ògàn li ap travay nan moun, ou chwazi renmen l. Men si l mouri ou p ap renmen l. Si l mouri ou p ap renmen l. Mwen nou tout fo. Mwen fo, ou fo, li fo. Sa rann nou jwenn fo pastè, fo politisyen, fo pwofesè. E nan lopital yo ankò nou jwenn fo medsen. Dakò? Nou jwenn fo medsen. E sa rann tou, yo ban nou fo medikaman tou. Menm lè l fabrike an Ayiti, menm lè l pa fabrike an Ayiti, men l vin an Ayiti. Paske se Ayiti ki gen plas pou li. Ou jwenn fo bòkò tou. E fo apòt tou. E nou pa fin di tout, nou pa fin fè tout non yo. Tout nonb yo, men li anpil. Nou pa konn renmen. M ka chwazi di m renmen w, e manti m pa renmen w vre. Paske renmen, tankou bagay lòm menm. Lòm, tout sa lòm ka fè, se pou yon ti tan. Li endirab. Renmen nou vin gen yon renmen endirab nan nou. E sa rann depi w gen yon bagay endirab nan ou, kòmsi si w gen yon vi ki pa dire nan ou, ou menm k ap viv la, sa w vin fè? Ou vin envivab. Ou p ap viv vre. Ebyen se sa k fè ke mwen chwazi, m te konn kritike bagay sa yo, men sèt fwa si, lè m ap imajine m, mwen wè tou dè zimen son dè inosan. Ok? Nou son inosan. Se sa fè ke pafwa Dye pran swen inosan yo tou. E l padone inosan yo. E ou menm ki kwè ou byen konnen ou pa inosan, e m ap mande w, fè yon ti retni. E tire sou vitès ou genyen an. Ant vitès pou fè mal la, vitès pou bay manti, pou detwi an. E tire ladan l. Ok, se sa m te vle di w e se sa m pote pou ou. Ou wè sa m pote pou ou a, m ap viv li tou. M pral viv li. E chak mwen gade videyo sa oubyen chak mwen tande sa m te di an, mwen pral kanpe sou liy nan. Epi sa k genyen? N ap avanse. E Bondye ap beni chak moun ki vle tande. E paske nou gen 3 vèb devan nou pliske nou se lòm. Nou gen vèb chita, aprann e pratik tou. Se sa fè ke m chwazi di nou Bondye beni nou. Nou tout beni.